Epi nou mete yon sistèm nan, monchè. Lè m fatige konsa, e ti bin nan k kapab ede m. Vye tèmos la, se yon vye tèmos m retire l nan lakay mwen deja. Ah! Landana! Landana! Lètin. E, men tenis sa, met lòt bò mwen. Ah, m al ti bin mwen. Ah, boul koulè ti bin mwen la. Se lakay la la, m al anndan ak la la. Ay. Ah, ok, bin m pi renmen gen la jodi a. Ay, jodi a bin m pi renmen gen la. Koule ti bin mwen la. Se lakay la mwen la, mwen al anndan. Oh! Lè m wè antrepriz, lè vye travay sa ap fatige m twòp. Se m ok. Ok. Lakay mwen konsa map bwè ti bin mwen, m pa renmen bwè pou kont mwen non. E banm rele chèf la pou m wè si m jwenn li la. Petèt e zanmi ti kout tafya mwen, nou pa janm pa pran ti gwòg nou ansanm. Mesye, mesye, sa pou m fè? Lakay mwen poze m pou kont mwen. Ay! Oh! Sa fè la, Bondye. Ti chalè non Bondye. Lè m pou kont mwen konsa m pa santi m alèz. Bonswa papa. Cheri, kòman w ye? Mwen byen, ou menm? Mwen la, bebe. Kote w te ye depi talè a m pa wè w? Byen, byen. Sa w t ap regle anndan la? Wi, Landana, kote manman w? M pa konn kote manman m non. Depi maten w pa wè l? Non. Li pa di w kote l ale? Non. Sa w te manje pou jounen an? M pa manje anyen. Ou pa gen gou? Ok, si w pa gen gou, pa gen gou. Papa, m te bezwen di w yon bagay, wi. Wi, mon chéri. Wi. Men di m non, m toujou prè pou m tande w, cheri. Papa, kounye a, m gen 12 an, ou pa kite m sòti, ou fèmen m anndan kay, m bezwen pati pou m al alèz mwen, wi. Ou bezwen soti pou w al alèz? Wi. Sa pa pwoblèm pitit fi m. Manman w ap mennen w soti lè m pa kapab. Manman w ap mennen w soti. Dakò? Poukò m bezwen soti? Kijan pou kò la cheri? Timoun ou ye, m pa ka lage w nan lari kote moto, pil moto, pil machin nan lari. M pa ka lage w nan lari pou kont ou cheri. M bezwen w. Apre sa tou, m gen lòt wi. Kisa l ye ma fille? Kilè w kòmanse renmen mwen? Sa l fè? Renmen? Ah bon, e sa k te rete, e sa k fè w mande m aksè pou soti kounye w nan. Men, uhmm, se sa papa, ban m pran kout tafya. Pitit fi m, ban m gade w byen. Èske w serye a sa w di a la? Wi. Renmen wi? Wi. Ou konn sa k rele renmen? Wi. Kòmanse esplike m sa k rele renmen. M pa konn sa k rele renmen non. Bon, w di m ou konn sa k rele renmen, ou di m ou pa konnen. Pitit la bezwen renmen, li di w wi l konn sa k renmen, kounye a l di w non l pa konnen. Bon, tèt mwen cho bò isit la. Mezanmi, m pa konn sa pou m fè, tèt mwen cho, tèt mwen cho. Moun k ap fè pitit fi w bwè la. Kounye a pou fòs kòb m ap depanse nan ou, ou gentan ap pale m de renmen granm maten sa. Men kounye a sa m ap fè, m p ap voye w lekòl ankò. Poutèt kòb mwen yo pou granmesi m ap gate w, m p ap voye w lekòl ankò. Bon papa, tout timoun yo lekòl la apre men moun ki gen 12 an, moun ki gen 11 an, moun ki gen 12 an pa ka ale. An, sa vle di se sou timoun yo w ap kopye? Non. Epi poukisa w ap di m konsa, sa k gen dizan, sa k gen onzan, se isit, se lòtbò? Pa pale m de bagay sa yo. Gade w wè ti bout kay la la, m pa vle tande bagay sa yo ankò menm nan kay la. M ap tann manman w vini, poutèt se manman w ki ba w libète w ki fè w ap di m sa w ap di m yo la. Hey, bon, se sa k te rete. Ay, pito m te plante yon pye la m fini wi, an verite Bondye. Sa k gen la, sa k gen la, ki reyinyon n ap fè la? Ki reyinyon n ap fè la? Madanm, koze k gen nan kay sa la, monchè, ooh, ou gen chans ou pa vin jwenn, ou pa vin jwenn mwen mouri la jodi a. Sa k gen la, di m non Lambda. Lambdana soti pou l tchwe m nan kay la. Sa k gen la? Li bezwen renmen. Kisa? Li bezwen renmen. Kisa w konn nan renmen? Anyen non. Kòm bon w pa konn anyen nan renmen lè fini ou bezwen renmen? Non, se pou rezon pou l bezwen renmen. Poutèt ou menm ou la, ou gon pitit fi, ou pa janm mete l chita. Bon, kiyès ki t ap bwè bagay sa la? Ou menm ki t ap bwè l wi. Ni kò m kraze, m t ap bwè ti gout wi. E ou gon pitit fi, ou pa. Li gen rezon pou l bezwen renmen, ou t ap bay pitit la bwè. Li sou, kaye sou l sou. Mande l si m te ba l bwè. L ap depale. Mande l si m te ba l bwè. Kounye a w bezwen akize m ou menm. E pa sa? Kounye a w annik vin sot nan lari a w annik. Se menm jan ou bezwen akize m. Bagay w ap bwè de timoun nan la epi w ap bwè bagay devan l. Ou tèlman ap leve fanm nan lari a. Epi nòmal. Bon ou menm menm. Ou genlè panse paske w fèt 2010 tè a tranble 2010 la ou menm ou tranble tou m pa konprann. Men ni, men ni, men leve sizè di maten m yo, men ni. Antre a uitè di swa a men ni. Se rekonpans la sa. Anben mwen menm pa konn afè nou non mwen paske se kote l pran. E pitit fi a gen rezon. Se kote l pran ou pa toujou tande yo di pitit fi e pitit papa. Vire tounen w ap mache nan lari a al leve fanm nan lari a e kote w pran. Poukisa w pa pran l ou mete l chita pou esplike l vi jenès ou. Bon ou menm ou gentan pou li mwen menm miyò m gentan m konn fè ti pale avè l ou menm ou pa gentan pou li non. Se afè w ap regle nan lari a. Ooh m ap fout kite bout kay la jodi a. Mwen kay sa map kite l isi a depi landana ka pale m de renmen map kite kay nou ba nou se vle nou pa vle wè m map kite kay nou ba nou. Mwen pitit papa m gad nan kisa m pran ooh monchè nèg ki fè pitit fi vre mesye. Antoulèka mwen m konn tande yo di pitit fi e pitit papa. Ey sot sou mwen avèk pawòl ou sa. Kòm se mache wap mache pran fanm nan lari a men men sèvyèt wa siye figi w paske chak jou map pale avèw siye figi w menm demele gèt ou avèk pitit ou. Ay kounye a wa wè. Sezisman fèt nan kay la, men madanm nan vire li kite li kite m nan konba l anndan la wi. Sa e li menm sa pa gade l anyen pitit fi a mèt fè sa l vle pa gade l sa. Antoulèka, humm, m konn tande yon granmoun yo granmoun yo di yon koze, m pap di anyen. Oh mesye! Gad nan kisa m pran sou latè Bondye. Kounya la ou gade a 12, 12 ane ou genyen wi. Pou ap pale m de renmen. Kounya jan modèn tan sa nap viv la la, jan m wè peyi sa prale a la. Monchè pa fò ou pa cho tout sant ou ta ri. Lè yo mande sa w genyen, yo wè se fou ou fou. Bèl, kisa pou fè? Non, m pati kite kay la. M pati kite kay la. Lè ou menm avèk manman w, nou fin rezoud afè nou, si nou bezwen m tounen, n a chache wè m. Poutèt m fè figi m a tout manman w. M chache tenis mwen met nan. M di yo m bezwen renmen, y ap fè tout bagay sa. E si m te di yo m renmen deja?